Nou chita, yo ba nou sachè pou nou dòmi. Nou chita tout fredi a. Nou pa janm fè dezòd. Se rete nou rete yo vin pran nou, yo di nou pral mennen nou lòt selil. Yo sèlman ale, lè n gade nou wè se nou avyon prizon an, ayewopò pou rive yo ale avè nou. Nou pa vle moute nan avyon, yo bat nou, yo bat nou, yo met chenn nan pye nou, yo kenbe chenn nan pou yo pote nou pou y al mete nou nan avyon an. E ou sou Gazette Haiti News. E ki kote ou te avan ou te deside ale Ozetazini? Mwen te Chili. Kisa ki pouse w kite peyi w te a pou ale Etazini menm? Bon, paske pou t al chache yon lòt lavi miyò, paske Chili moun yo toujou rasis, epi Chili yo pa mal pou tiye moun. E yo mèt tiye w, ou pa janm konn jwenn jistis ou. Se sa. Konbyen tan ou genyen depi ou nan wout la? M gen 3 mwa 5 jou nan wout la. Kòman eksperyans lan te ye? Ah, eksperyans la pa bon menm. Paske mwen fè yon pakèt tan li bò dlo a. Lè m resi jwenn biyè bato a, mwen fè 8 jou anba raje a. Men manje nou te vin fini fè 3 jou san manje, se sewòm mwen bwè ki mete m deyò. W ap mache, w ap mache sou mò. W ap mache sou mò. Gon kote n ale pou nou dòmi, lè nou pral ouvri tann nou, lè nou gade se yon mò ki la. W ap wè dlo a. W ap bwè dlo a, epi w ap wè mò, mò koke nan dlo a. Lè nou vin dekouvri sitèlman gen mò nan dlo a, kè nou vin plen, nou blije ale dlo k ap sot nan mòn nou pran pou nou bwè. Dlo k ap sot nan mòn, lè nou moute nan mòn nan, gen mò nan mòn nan. Lè vòlè kwaze avè nou, yo fè yo mete tout valiz nou atè. Yo fouye nou. Yo pase dwèt nan bouboun nou pou yo wè si nou pa sere kòb nan bouboun nou. Yo gaye tout tèt nou. Yo pran nou depi yo wè w sanble a timoun. Depi yo wè w sanble a timoun, yo pran yo fè kadejak sou ou. Nou pa menm konn si moun yo pa enfekte menm. Bon, ou pa menm konn si w pa enfekte menm. Imajine w pase tout vye bagay sa yo sou ou. Epi kounye a pou w vin echwe konsa. Ok, mèsi, ba nou ti break. Se pa Ayiti ki gen espwa, se pa Ayiti. Sa w pral fè la pou w viv? Sa w pral fè la pou w viv? Talè lè w ka wè w fèk soti la, ou fèk desann avyon, ou sèlman desann deyò yo pran yo di w. Bon sa w pral fè la? Ayiti sa m ap gade a la, gad kòman ameriken fè yo tiye Jovenel. Epi yo menm ankò gad kòman y ap fè nou pase mizè, yo bat nou. Ou mèt ansent yo bat ou. Mwen menm gade mwen menm m ansent, m ansent san vide sou mwen. San vide sou mwen. Èske sa posib? Militè ameriken yo k ap bat nou konsa? Yo bat nou nan avyon an. Lè nou pa vle chita, n ap rele anmwe tankou n ap ba yon ti presyon pou nou wè si yo te ka lage nou. Yo bat nou. Èske w kite pitit, mari dèyè? Bon, mwen pa kite, m kite mari m kite dèyè, paske se depi w gen mari ou pa gen timoun avè l, se soltelo w ye. Epi se moun soltelo yo nèt y ap voye vit, y ap voye retounen, m pa konn si l nan avyon, m pa konn si l kite avyon. Depi lè w desann èpòt la, ki asistans ou jwenn deja nan men otorite yo ki la? M pa jwenn pyès asistans, m pa wè yon leta k vin di anyen la. Mwen pa depi m wè leta vin di anyen, se yon blan ki te nan avyon an, m wè blan an desann li vin pale a leta. Nan ki kote ou konte ale kounye a? Èske gen yon fanmi k ap viv isit? Ki kote ou konte ale? Ki kote ou konte ale? Èske gen moun k ap viv isit? Latibonit ou soti. Sa vle di Latibonit ou prale la. Sa k ap pase mond lan konsa? Lèzetazini kontinye ap depòte Ayisyen. Se nan menm moman an tou, Bahamas pwofite tan sa a tou pou fè depòtasyon. Meksik pwofite nan menm okazyon an tou, se nan menm lè a, Meksik ap fè pa l tou. Gade sa k ap pase nan Matisan. Gen imaj nou oblije pa kapab prezante w. Bagay yo terib. Gen yon ajan IDMO de 27 tyèm pwomosyon ki tonbe anba men bandi yo. Mezanmi, sitiyasyon an konplike. Yo boule yon cha blende. Anfen nou kapab di w sitiyasyon an li parèt konplike. Gen de imaj, dezole nou oblije pa kapab montre w paske YouTube li menm pa otorize jan de imaj sa yo. Se yon sitiyasyon ki konplètman konplike, pèsonn moun pa konnen kisa k ap pase pou Ayiti nan ti bout tan sa a la a, nou kapab di wi, oktòb sa pa parèt byen pou nou ditou non. Yè premye oktòb, gen de istwa ki pase nan Matisan, nou kapab di w sitiyasyon an li vrèman vrèman dejenere. E nan menm moman nou ap pale ansanm avèk w a, gen kèk peyi an Amerik Santral ki voye yon nouvèl dirèkteman avèk administrasyon Joe Biden nan, kòmkwa li anonse pou li di yo ke staff imigran sa a li menm li wè ki sou direksyon Lèzetazini an, li anonse yo èske yo ap kapab wè bout, paske presizeman peyi Panama anonse li di ke staff imigran sa a li wè a, tout di ke yo prale dirèkteman nan peyi Lèzetazini, èske Lèzetazini li menm ap kapab wè bout? E yo anonse pou yo di ke nan majorite moun yo wè yo, genyen 70 pousan ladan yo ki se sèlman Ayisyen. Sa vle di nan moman kote nou ap pale ansanm avèk ou a chèzami, sitiyasyon sa a se yon sitiyasyon ki depase limit. Pandansetan, peyi sa yo nou sot site a stilman kontinye ap depòte Ayisyen. Ebyen se nan menm kontèks sa a, Ayisyen yo pa sispann ap pote tèt yo vini. N ap envite w pa avanse videyo a non, rete la. Nou gen anpil detay nou pral esplike w, piga w avanse videyo a pou w kapab jwenn tout dènye detay sa yo. Bonjou, bonswa entènet. Avan nou avanse, nou pa vle rive twò lwen pou nou pa salye kèk zanmi sa yo ki ap sipòte nou. Nou pa ka bliye zanmi ki ansanm avèk nou nan peyi Lèzetazini, ki toujou ap swiv nou. Nou di nou gwo mèsi. Zanmi Brezil yo. Nou pap bliye zanmi Ayiti yo, zanmi Chili yo, zanmi ki an Repiblik Dominikèn yo, zanmi Bahamas yo, zanmi ki nan anpil lòt peyi petèt nou pa rive site, petèt nou pa tèlman gen majorite nan yo, men nou pa rive site yo. Nou salye nou tout e nou chak. Donk, nou di nou se avèk nou menm travay sa li rive posib. Pandansetan nou ap envite nou, pa neglije kontinye ede nou pataje videyo yo. Donk, pou ede nouvèl sa li rive nan zòrèy plizyè lòt Ayisyen frè parèy nou, kote vwa nou kapab rive nan tout kominote ayisyèn nan. Jan nou ap kontinye pou nou di w la, chers amis, nan sezon sa kote nou ap pale a la, Lèzetazini deja voye plis pase 15 avyon an Ayiti nan sezon sa. Ebyen nou kapab di w se yon sitiyasyon ki parèt konplike. Anpil moun tou ki sibi sa ki rele depòtasyon tou nan peyi Meksik, se yon seri de moun ki te soti presizeman anba pon an, jan nou te wè sitiyasyon an te konplike a. Yo te eseye mete tèt yo o Meksik kòmkwa pou yo ta al pran yon refij, ebyen nan menm moman pandan yo mete tèt yo, ebyen devèn pou yo yo pa t gen oken papye nan men yo, ebyen imigrasyon meksiken rankontre ansanm avèk yo, ebyen dezole yo oblije fè sa ki rele depòtasyon. Kantite moun sa a, peyi Baramas li menm li jwenn li depòte a, se yon seri de moun ki t ap soti ann Ayiti, yo t ap riske yo nan yon ti bato, men lè yo rive nan zòn tou pre peyi Kiba, ebyen moun sa yo, bato a te vin pou fè nofraj, ebyen se Kiben yo yo menm ki te gen chans sove bato sa, ebyen moun sa yo, yo arete yo, ebyen jiskaske yo fè sa ki rele depòtasyon ann Ayiti. La nou kapab di w, chers amis, se yon sitiyasyon ki parèt konplike nan jou yo kote nou ap pale. Ayisyen yo pa sispann riske vi yo malgre nou konnen e kondisyon de vi yo pa tèlman bon, kèlkeswa sa ki nan lòt peyi, men sa ki ann Ayiti yo pi rèd nou kapab di w kondisyon de vi a pa reprezante, men nòmalman moun yo oblije riske vi yo jan ke l ye. Gen anpil moun la nou konnen ki Meksik kounye a, donk ki gen yon ti mwayen nan men yo plizoumwen ki kapab distrè yo, nou kapab di w si ke w Meksik kounye a, ou gen yon ti mwayen nan men w, ebyen avan ke w kouri pote tèt ou vini sou fwontyè a, li enpòtan pou w tande epi gade tou kòman tansyon fwontyè la li menm li ye. Paske imajine w, lè ke ou pèdi tout tan w, ou rive sou fwontyè a, ebyen yo depòte w, Lè sa a, se nan rekòmanse a zewo ke ou ye. E nou konnen gen anpil moun ki depòte, petèt ki pa genyen okenn resous, jis pou yo te kapab fè yon bagay pou te ka repati ankò. Se yon sitiyasyon ki parèt konplike. Èske nou konprann? Se sa k fè nan sans lan, li enpòtan pou w pran anpil, anpil prekosyon anvan ke ou pote tèt ou vini, chers amis. Paske pa bliye, gouvèneman an li menm ki deside fè depòtasyon an, objektif depòtasyon an se paske yo wè twòp imigran ap rantre. Donk nòmalman, yo pa wè kisa yo dwe fè, ebyen yo oblije fè sa ki rele depòtasyon an. Se sa k fè nan sans lan, ou menm, anvan ke ou pote tèt ou antre, li enpòtan pou tande kèk enfòmasyon pou konnen ke kisa ou dwe fè. Paske pa bliye, gen yon ti pwovèb granmoun ki toujou di ke si m te konnen pa konn mache devan. E imajine w gen anpil moun ki depòte la, ebyen lè yo rive anba, bagay la vin pi mal pou yo. Imajine w jèn gason sa nou ap gade sou ekran an ki se yon polisye de 27 tyèm pwomosyon ki tonbe la jounen jodi a. La a, madanm li, pitit li, fanmi l ki ap soufri. E pa bliye, menm si gen anpil lòt zanmi ki ap, ki on ti jan tris nan moman an, men aprè kèlke tan fin pase, donk y ap bliye l. Se sa k fè nan sans lan, se pou nou tout nou pran anpil, anpil prekosyon, chè zanmi, paske sa k ap pase nan peyi pa bò lakay nou an Ayiti, se yon sitiyasyon ki parèt vrèman, vrèman grav. E sa ki ap pase a, li ap pase kèlkeswa moun nan nan lòt peyi, li toujou ap viv sa ki ap pase a, se sa k fè anpil lòt peyi kritike sa. Donk, menm an Repiblik Dominikèn, kòmanse pran anpil sanksyon kont Ayiti. Donk, nou kapab di, donk, se yon sitiyasyon ki rive nan bout li, pèsòn moun pa konnen kote sitiyasyon sa li prale. Men nòmalman, li enpòtan ou menm si ke ou deja deyò, pou oblije pran anpil, anpil prekosyon pou youn nan malè sa yo pa rive w, chers amis. Nòmalman nou konnen gen anpil moun ki ap ekri nou, ki ap mande nou kòman tansyon fwontyè a ye nan moman kote nou ap pale a. Nou kapab di w, chers amis, tansyon fwontyè a, se si yo depòte, yo kite yon ti kantite moun rantre, ebyen pa bliye lè sa a konnen yo gen plizyè kantite moun yo ap depòte. Se sa k fè nan sans lan, li enpòtan nan moman kote nou ap pale a, fwontyè a li pa tèlman dous nan moman kote nou ap pale a. Sa pa di ke yo pa libere moun, men nan sans lan, gen anpil moun ki sibi sa ki rele depòtasyon nan sans lan tou. Donk, li enpòtan pou nou pran anpil anpil prekosyon, chers amis, paske bagay yo pa osi fasil. E gen anpil moun ki ap rakonte nou kantite lajan yo depanse pou yo rive la a. Donk, se yon sitiyasyon ki konplike, chers amis. Men li enpòtan pou nou te pote ti update sa a pou ou menm pou kapab konnen kisa ou dwe fè. E nou ap envite w pa neglije pataje ti videyo sa a nan tout gwoup Facebook, WhatsApp pou ede fanmi an li menm li touche plis moun. Yon lòt fwa nou di w yon gwo mèsi. Pandansetan, nou ap di w ke nou ap rankontre pli ta pou yon pwochen videyo. Babay, a la pwochèn tout moun.